konsèy ou peche, pou ekspye linikite e amne lajistis etènèl, pou kreye lavizyon pou le pwofèt e pou wè le Sen dè Sen. Sache-le donc et comprends. Depuis le moment où la parole a annoncé que Jérusalem sera rebâtie jusqu'à l'oint au conducteur, il y a 7 semaines ou 62 semaines, les places et les fossés seront rétablis, mais en des temps partiaux. Après les 62 semaines, un oint sera retranché et il n'y aura pas de successeur. Le cœur des chefs viendra, détruira la ville et le sanctuaire, et sa fin arrivera comme une inondation. Il n'en est arrêté que des dévastations et dureront jusqu'au terme de la guerre. Il fera une solide alliance avec plusieurs pour une semaine. Et durant la moitié de la semaine, il fera cesser le sacrifice et l'offrande. Le dévastateur commettra les choses les plus abominables, jusqu'à ce que la ruine et ce qui a été retenu tombent sur le dévastateur. Gloire à Dieu, nou remèsye sè nou, manman nou. Nou wè la nan dènye vèsè a, nan vèsè 27 la, li pale w, m fèk sot di w la kounye a la, nou nan pwent dènye 69 semèn nan, nou pral rantre nan dènye semèn ki rele a, ki rete a, ki vle di dènye semèn k ap dire 7 an, ki pral pote tribilasyon, tout bagay, pou jiskaske Jezi vini, ap gen anlèvman, ap gen tout bagay sa yo, e se la ke nou pral konsantre sou anlèvman. An nou fè yon ti bak pou nou konprann pi byen toujou, paske nou t ap pale de semèn, 70 semèn, eksetera. E vèsè 27 la montre nou se pandan dènye semèn sa a, dan dènye 7 an sa a, pral gen yon akò ki siyen la, nan vèsè 27 la, pral gen yon alyans, kote ke tout moun pral panse ke tout bagay retabli, ke kounye a la tout bagay anfòm, sakrifis ap rekòmanse, tout bagay sa yo. Epi se lè yo gade pou yo wè nan mitan semèn nan, ki vle di aprè 3 zan edmi, se lè yo gade yo wè moun nan ki te siyen akò avèk yo li a, yo wè se pa son move deal yo fè. Epi yo di w se lè sa a ke tribilasyon pral pi rèd toujou, paske lè sa a ke lè w bare dyab la, paske avan sa dyab la te sanse an anyo, li te degize an po de mouton, kounye a li wè ke w wè ke se dyab li ye, bon lè sa a li tout grif li deyò, tout dan l deyò, kòn li deyò, donk se la ke kòmsi m ta ka di w ki fè tout, anpil fwa moun ap di ke dezyèm pati 7 ane de tribilasyon sa yo ap pi rèd pase premyè pati a. An palan de 70 semèn ke nou te mansyone avan, ou kapab wè nan sa Danyèl, sa anj lan te di Danyèl la, nan vèsè 25 la, li di ke, nan vèsè 25 lan, pral gen 7 semèn e 62 semèn. Nou konnen 7, 7 e 2, 9, ki vle di 69 semèn. Apre sa, gen yon semèn nan vèsè 27 la ki bay 70 semèn. Donk, nan vèsè 25 la, ou wè gen 62 semèn, apre genyen 7 semèn. Ki vle di, pou w kapab konprann pi byen, e genyen de grann revelasyon nan liv de Danyèl. Se revelasyon sa a, e nan Danyèl 9 ke nou fin li la a, men nou p ap li lòt la non, sonje m te di w lòt la nou p ap li l, n ap kòmante sou li. Apre sa, genyen nan Danyèl 2 tou, se te revelasyon avèk wa Nebikadneza ki te fè rèv gwo estati a. Sa nou li la a, se pèp Izrayèl, se, li gen legliz la ladan l, li gen eskatoloji ladan l, ki vle di jis nan dènye tan ke nou ye la. Men Danyèl 2 a li menm, sa ke wa Nebikadneza te fèt la, se pou lènasyon. Se sa k fè si w gade, lè Danyèl t ap esplike rèv la, l te di ke tèt an nò a reprezante ou menm, Nebikadneza, apre sa, lè w desann pi ba, ajan, ou konnen apre Nebikadneza, se Pès ki te vini, Mèd, les Mèdes et les Perses. Apre sa, di ke de mèm ke ajan pi enferyè ke lò, lè w vin desann toujou nan vant lan, li vin an bwonz, li di sa pi enferyè li menm ke lajan, ki vle di, e wayòm yo kòmsi y ap vin mwen pwisan, mwen pwisan dan le sans, mwen pwisan dan le sans ke kòmsi yo pa pran tout latè ankò. Donk, lè w vin tonbe nan pati vant lan, li menm se Lagrès ki vin sanse divize, ou konnen Lagrès te vin divize, e wayòm sa te vin pran, te vin fè kat pati. Aprè sa ankò, e janm yo ki reprezante Women yo. Women yo ki vle di ke w konnen, byen ke Women yo menm yo te vin divize tou, e ou wè se de pye yo, te gen, vin gen kòman menm e ès avèk wès, se sa k fè ke w wè pap la yon bò, epi ke w wè e la Turquie, wayòm Konstantinopol, ki vle di mesye sa yo se jwif òtodòks yo, ki yon ti jan diferan de pap la. Pa, ok, nou pa rantre twò fon nan bagay sa. Donk ki vle di ke alafen de wayòm women an, ki sanse de pye sa yo ki divize an de, apre sa, zòtèy yo reprezante 10, ki vle di sa, se nasyon yo la ke Bondye te sanse t ap montre Danyèl. Danyèl te fè rèv pa l tou, Jan nan Apokalips te fè rèv pa l tou, pou konfime rèv Nebikadneza a. Donk, ki vle di ke nou wè ke nan fen nasyon yo, ke Danyèl te esplike wa a trè byen, pral gen yon divizyon, pral gen kòmsi wayòm sa pa pwisan ankò menm jan an, li pral divize yon seri de ti nasyon, gran nasyon, kote ke nou ye la a, e anpi women nan pral sanse vin pran fòs ankò. Ki lè l pral vin pran fòs? Se lè w vin gade nan yo, li pral vin, zòtèy yo, yo pral sanse 10 nasyon la yo, e nan 10 nasyon sa yo, ke ou wè tou nan Apokalips 13, e ou pral gen yon ti kòn ki pral sòti nan yo, se la antikris la ap sòti. Ki vle di, ou wè kijan ke Danyèl, Bondye te bay Danyèl tout pati nasyon yo, kòman bagay yo ap dewoule, e tout bagay te fèt egzakteman kòm previ. Se sa k fè tout tan lè nou t ap etidye lòt jou sou predestinasyon, ou wè ke Bondye li menm, depi avan, li konnen kè w, li chwazi w pou yon travay. Donk, nou wè ke Danyèl 2 a li menm, se pou tout nasyon yo. Danyèl 9 la nou ladan l la ankò, se Izrayèl, se plis pou Izrayèl, men ladan tou vin genyen legliz, legliz nan epòk sa te sanse te kache toujou. Sonje, nan Danyèl, Bondye te, anj lan te montre Danyèl ke kounye a la, liv sa yo sele, sele, sele vle di ke kounye a yo p ap kapab konprann li. Yo fèmen, menm si yo ta bay liv la kounye a la, yo pa t ap ka konprann li. Se sa k fè ke w wè jiskilè liv yo vin desele, se lè anyo a nan Apokalips, lè ke anyo a te vini, se li menm sèl ki te genyen vrèman pouvwa, ki te ase sen pou l te ouvri liv ki te sele de sèt so. Ke nan Apokalips ke nou wè sèt so sa yo te kòmanse ouvri, se sa Apokalips vle di, li sòti nan mo apocalypsis, ki vle di revele, ki vle di devwale, ki vle di yon moun ki vwale, yon bagay ki vwale, w ap retire vwal la sou li. Donk, ki vle di se sa k fè ke li enpòtan kounye a la ke nou nan liv Apokalips la, paske se liv sa a pou mennen nou nan dènye tout sa yo ki gen pou rive a pou nou kapab konprann. Ok, donk kounye a la nou wè ke sa ki sa ki 70 semèn nan, donk ki vle di nan 70 semèn nan, nan vèsè 27, m swete ke w toujou nan Danyèl 9 la, nan vèsè 25 lan, kote l te di Danyèl ke pèp ou a yo gen pou yo rebati Jerizalèm ankò, eksetera, e ki vle di ou wè tout pandan 7 semèn sa yo se te plis sou pèp Izrayèl la ki te konsantre. Aprè sa, yo montre w pral gon 62 semèn kote ke yo montre w la ke yo pral kraze sanktyè a, eksetera. Anpil bagay pral pase. Epi aprè tout bagay sa yo ankò, nan chapit 27 la, pral genyen dènye semèn nan ke nou menm nou poko viv kounye a la. Paske kounye a la, o moman ke kontra sa a siyen, O moman ke kontra sa a siyen, se konnen se lè sa a ke tribilasyon pral kòmanse. Nou pral kounye a la montre w, nou pral ba w yon ide de kontra sa a, paske tout lòt pwofèt yo te konn bay yo tou, men Bondye devwale bagay yo jan l vle. Paske menm Danyèl, si w ta li nan kòmansman Danyèl 9 la ke nou li a, kòman Danyèl fè rive la? Se paske Danyèl t ap priye, epi Danyèl al fouye nan liv Jeremi, epi l wè ke Jeremi te deja ekri apre 70, 70 ane apre 70 an, apre 70 an, e 7 fwa 7, 49, ke yo konte yo pa semèn, semèn de 7, Bondye pral delivre yo, Bondye pral retire yo nan Babilòn. Se sa k fè ke menm lè Danyèl met jenou l atè, l kòmanse priye, epi menm lè sa, anj sa k vin pale avè l la kòmanse pale avèk li. Donk Danyèl li menm, se akoz ke Jeremi, Bondye te deja di Jeremi, revele Jeremi sètèn choz, epi Jeremi li menm li te rete a Jerizalèm, li pa te nan dyaspora a la, yo pa te anmne li a Babilòn, men ni Ezekyèl, Nebikadneza te mennen l Babilòn, ni Danyèl tou te travèse Babilòn tou. Oke, an nou ale kounye a la pou nou konprann kontra sa a nan vèsè 27 la, paske nou konnen kounye a, kòm mwen di, nou sanse kounye a la nan fen 69 semèn nan, paske se nan 69 semèn nan ke legliz vin pran nesans, epi apre legliz fin pran nesans, ou pral wè kounye a la, dènye semèn nan pral genyen a wè ankò avèk Izrayèl. Oke. Ann ale kounye a la nan Ezayi. Moun ki te genyen men sou li pou mwen, se nan Ezayi 28, vèsè 14 a 16. Ezayi 28, vèsè 14 a 16. Ezayi 28.